retou. Malerezman, pa t reponn. Men pandan n'empêche ke zanmi pa m, ansyen prezidan federasyon an, doktè Guy Jean Marie, il écoutait depuis Hinche, où il est en retraite, ebyen, li rele m, li menm ak madanm ni, li di, voye 100 000 goud ban nou. Donk, nou gen de moun nou konn lanse apèl, ki konn ban nou dènyèman, lè peyi lòk la, c'était le même tableau. Men nou gen prezidan Violette la, nou te gen Izolan, yo pote manje, yo pote sesi. Men la, ça devient difficile, paske tout moun ki te kapab yo, yo landi. Kèlkeswa klas sosyal isit la landi, e l pa konn pou ki lè l landi. On a écrit la semaine dernière au président de la République, nou pa eksplike pwoblèm timoun yo sèlman. Et les joueurs de football. Les joueurs de football, Wendel, yo p ap fè anyen. Pourtant, c'est des gens qui ont été à l'école, c'est des gens qui bezwen antreteni kò yo, c'est des gens qui manje plus que la normale, c'est des gens qui bezwen swen. E si pandan peryòd sa yo pa antreteni kò yo, y ap bese, yo gen madanm, yo gen pitit. Or, le football leur donnait le minimum, prèske kras pou yo viv. Brusquement, ane dènyè, te gen pwoblèm politik, yo kanpe chanpyona. Ane sa, nou fè efò, repati chanpyona klèb yo, reenvesti, nou fè tout sa n kapab, epi apre 2, 4 jounen, senkyèm jounen, yo pa genyen. Kisa dirijan FICAF fè?